Ok, admettons ke se ta avèk yon gason l marye, still, li gen yon mennaj sou kote, jis kounye a, mennaj la fè ke yo arete l, maryaj sa, li tou p ap gen rezidans, y ap konte l kòm yon fo maryaj. True that, true that. Ou byen pale. Men misye ap pede di, oh, se yon lòt fi l marye, deja red flag. Non, non, ok, m pa t vle di fi, ann pa di fi, ann di moun, ann di moun. Pou evite pwoblèm. It doesn't matter. Depi w marye, ou p ap viv avèk moun nan, ou ap viv avèk yon lòt boyfriend, oubyen avèk yon lòt mennaj, se yon red flag ke l ye. Keseswa maryaj li ye. Ann di, ok, m dakò avèk koreksyon, mèsi. La se red flag la. Lovely, men pwoblèm gen. Tande sa. Si Carel vini sou avèk yon B1 oswa B2, ok, misye pa overstay, kijan fè se yon I-137 li gen anndan? Ah, ok. Bon, m pa di I-130, non, men suivan. Non, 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 tande sa m ap di w la. M pa konprann kijan fè nèg la gen yon B1, B2 visa nan men l, li pa overstay, li ajiste, anpi se I-130 a sèlman ki al anndan. M pa kwè sa, m pa kwè sa. Apre sa, ban m di w yon ti pwen tou. Poukisa, ok, ann nou di konsa, si misye te vle vwayaje, pandan w fè kat travay la, ou tou fè yon travel document avè l, lè yo ba w kat travay la, y a ba w yon combo kat. Anpi lè sa, si w vle vwayaje, ou ka toujou vwayaje avè l. Avèk combo kat la. So, se la m pa ka konprann. Se rezon sa ki te fè w fache maten. Hold on, guys. Konpoze, m tande Mèt Julien nan ti tete. Non, non, hold on, hold on. Doki pa m, sa siyifi ba combo card? Combo card la, se sa, ki sa li ye? Non, combo card la, ou gen kat pou travay, epi apre sa, menm kat ou ka travay sa, ou ka fè re-entry avè l, ou ka deplase avè l. Ou ka vwayaje avè l. Oh, sa se travel document. Yes, lè yo ba ou l, yo ba ou l double card. Li ou ka travay avè l, ou ka vwayaje avè l. Lately, se konsa yo bay li. Alright, guys, ban m yon minit, ann nou tande ansanm. Yeah. Mwen se pou mwen boule. Ebyen monchè nou la, nou la, nou la, nou la, n ap kenbe, n ap kenbe. Kòman w ye papa, kòman sante a ye, kòman papa w ye? N ap kenbe. Misye anfòm wi la, misye anfòm, misye Bilo kounye a, misye pa Okap ankò. Oh, ok. Konprann? Anfòm. E n ap kenbe, n ap pare pou fen dane a la, ou konprann? Wi, mèsi. Mèsi bay yo. Ok. Mèsi bay yo. Mèsi. Mèt Julien di nou kisa bagay lan ye, ba nou ti detay, kisa w konnen. Pote ti konsèy pou nou. Bon, Theriel, fò m di w ke chak fwa jan de bagay sa yo rive, e se malere. Ou konprann? Paske Carel pote yon bagay nan kominote a, e chak fwa ou wè yon nèg konsa e vin fè fas a yon sitiyasyon konsa, se yon mank a ganye ke l ye pou kominote a, se yon pèt ke l ye pou nou. Ou konprann? Ou di mwen tout pandan ke li pa disponib kounye a la a. Answit, ou konnen ke repitasyon toujou afekte lè jan de bagay sa yo fèt. Alò, Se vre. E fò m eksplike moun yo kòman bagay la ye. An nou di ke sa w di a la, m konfime l, yo di ke se vwazen ki te rele, etsetera. Jeneralman, kisa k konn rive lè gen komosyon nan yon kay epi vwazen rele? E kisa k pral rive, se ke lapolis pral desann epi lapolis pral kesyone 2 pati yo. Jeneralman, yo fè l apa. Sa vle di ke ou ka gen 2 polisye k ap pale ak mari mesye a, 2 polisye k ap pale ak dam nan. E lè yo fin kesyone moun yo, gon detèminasyon k pou fèt. Yo pral deside pou di èske yo panse te gon krim ki te komèt. Si yo panse pa t gen krim ki komèt, A ce moment là, kisa yo fè? Yo di moun yo ke kiyès nan nou la ki gen kote pou n ale aswè a paske nou p ap kite nou la. Jeneralman se konsa yo fè l lè pa gen krim ki komèt. Yo di ke ok ou menm si w gen yon kote ou ka al dòmi aswè a, yon otèl oubyen lakay fanmi w, w a prale, madanm nan li menm l ap rete oubyen vice versa. Si kounye a yo estime ke gon krim ki komèt, estime ke gon krim ki komèt, yo kapab ale avèk yonn oubyen tou de moun yo, paske dan sèten ka, yo arete tou de moun yo. Jeneralman, ki krim ki komèt nan ka sa yo, se de krim ki komèt le pli souvan. Se yonn yo rele assault. Kisa assault la ye? Kontrèman a sa moun ta ka panse an franse ki di assaut. Assault, se lè ou menase yonn nan moun yo ki menase lòt la, e polisye a di ke li estime ke moun ki menase lòt la, li gen kapasite pou l ka egzekite menas la. Ou wè sa trè enpòtan. Ou pran menas, epi ou gen kapasite pou ke ou egzekite menas la. Lè sa a, yo estime gon krim ki fèt. Dezyèm krim yo estime ki konn fèt, se sa yo akize Carel de li a, e fò m di ankò, toutan yo poko twouve w koupab, e ou pa ka di ke Carel te fè l, donk li prezime inosan jiskaprezan, e se battery. Battery a, se li yo rele vwa de fè an Ayiti, a savwa ke gon moun ki te frape moun nan, oubyen ou touche moun nan san otorizasyon l. Sa ladan l tou. Sa di ke si ou manyen m, mwen di w ke non pa manyen m, ou pa ka manyen m, ou manyen m ankò, ou pa ka manyen m, ou manyen m ankò, li ta ka on battery, men pa vrèman nan kontèks de moun ki ansanm, li plis nan etranje. Jeneralman, lè yo pran moun yo pou battery nan kontèks konjigal, e jeneralman se yon moun ki frape lòt la, ok. Donk se sa ke yo jeneralman fò polisye yo anvan pou yo ale ak yon moun, fò yo detèmine ke gon koz pwobab ke gon krim ki te fèt. Sa vle di ke lè yo tande lè de pati, yo estime ke li trè posib ke gon krim ki te fèt. Mentnan, pandan w di sa, pandan w di sa, Mèt Frantley Denis Julien, se sa w di la ekstrèmman enpòtan. Kominote nou an, malerezman, anpil fwa moun yo pa enfòme e yo pa tande moun k ap ba yo bon jan enfòmasyon k ap itil yo. Donk yo manke nan edikasyon yo. Alòs, m te pale a yon pwòch Carel ki se yon konfrè egalman nan près nan près la ki t ap di m ke kòmkwa se pa ta madan Carel ki te rele, se ta vwazen, men lè lapolis vini, byen ke Carel pale avè yo pou l di ke pa gen anyen, sepandan, madanm nan efektivman konfime te gen yon ti echanj. Donk, lapolis kòmkwa ta arete Carel, se sou baz ke kòm yo santi madanm nan gon bagay l ap kache, se kòmkwa l ap kouvri pou Carel. Men an reyalite, gon bagay paske se vwazen ta rele, se paske te gon bagay. Non, jeneralman, m pral di w sa k rive. Ou genyen, se yon sistèm ki gen anpil pwoteksyon ladan l. Premye bagay la, se ke pou y al avèk yon moun, fòk polisye yo, lè yo fin entèvyouwe de moun yo, yo estime ke gen posibilite, gen yon gen koz pwobab ke te gon krim ki te ki te komèt. Mentnan, ou gon dezyèm, ou gen yon dezyèm e soupap de sekirite ankò pou pwoteksyon libète w antanke moun ke yo ka akize, se lòske ou pral wè jij la. Ozetazini, yo arete w dimanch, w ap wè jij lendi maten. Yo arete w samdi, w ap wè jij dimanch maten. C'est le cas pou Carel dayè. Wè. Kounye a, lè w rive devan jij la, jij la pral gade rapò ke polisye a fè a, e nan rapò a li pral detèmine èske gen koz pwobab tou. Si jij la estime ke pa gen koz pwobab, sa vle di ke pa gon fason sou baze sou sa ke gon krim ki te fèt, jij la twouve w lakay ou, li klase dosye a san swit. Men si jij la estime ke gen koz pwobab, a se moman la, li deside jeneralman mete yon kosyon. Dan sèten ka, yo pa mete kosyon an ditou, li jis di ke mwen libere w sur parole, sa yo rele you are released on your own recognizance. Ok? Ann ta di pandan, ann ta di pandan diskisyon an, pa egzanp, ta gen yon kout tire epi ta gen yon bagay ki kraze nan kay la. Sa tou se yon koz pwobab. Oh wi, absoliman, absoliman, absoliman. Sitou kòmsi se yon bagay ke w te tire dèyè moun nan w rate l. Ou konprann? Sa, e bliye sa. Mentnan, mentnan, lè kounye a, kisa k rive tou, se ke gen de krim, lè yo fèt, ou pa menm bezwen wè jij. Kote ke ou jis poste kosyon an, epi yo gentan mete w deyò yon fwa ke w poste kosyon an. Men depi se krim ki genyen e vyolans domestik ladan l, yo ou oblije wè yon jij a rezon de pwoksimite moun yo e kapasite ke yonn genyen pou blese lòt. Ok? Donk, sa k rive se ke e jeneralman nan ka sa yo, yo mete sa yo rele yon no contact order. Yo di ke, ey, ou pa gen dwa kontakte viktim nan sou okenn pretèks, e viktim nan tou jeneralman pa gen dwa kontakte w paske fò l respekte sa tribinal la di. Mentnan, nan ka sa ke n ap diskite la a, ou genyen yon lòt eleman ki antre an je, se leleman imigrasyon. Nan sistèm nan kounye a la a, majorite depatman polis yo, yo siyen yon kontra avèk gouvènman federal la pou ke lè yo gon moun ki rantre nan lapolis la pou yo pèmèt ice. 48 è pou ke li vin chèche moun nan. Sitou an Florid. E absoliman, e se sa yo rele ICE hold la, ok? Donk, kisa k rive jeneralman, lè ou poste e kosyon an, ou peye kosyon an, an reyalite yo libere w. Carel Pèz la, kòmsi pou tribinal penal Ozetazini, misye libere. Sof ke kounye a se ICE ki kenbe l. Sa vle di ke ICE mete yon hold sou li, an atandan ke ICE ka vin chèche l pou yo mennen l kounye a nan yon sant de detansyon imigrasyon. Pou al fè kisa? Pou yo al screener li, pou yo verifye? Jeneralman, an tan nòmal, konn gen de ka kote ke moun nan gon ICE hold, epi 48 è a pase ICE pa vin pran l, tribinal la e sant de detansyon an lage l kareman. Men nan administrasyon sa a, nèg yo trè dilijan, ICE pap kite tan pase, li pral chèche w. Mentenan, lè ICE pran w kounye a la, li pral mete w nan detansyon. E daprè enfòmasyon m gen, Carel Pèd se yon nèg ki gen yon demann de rezidans ki an kou. Wè, se vrè. Donk, si w pa gen, menm si l te rezidan, li te ka gen konplikasyon, men si ou gen yon demann de rezidans an kou, a se moman la, kisa yo pral fè? Yo pral soti sa yo rele yon notice to appear. Lè misye rive nan tribinal imigrasyon, yo pral fè yon konvokasyon pou li, kote ke yo pral di ke e ou, yo pral gen de chèf dakizasyon ki lye a imigrasyon. Chèf dakizasyon yo, yo prale konsa, 1, ou menm ou pa sitwayen ameriken, fò yo etabli sa d'entrée de jeu, paske tribinal e sant de detansyon imigrasyon pa fèt pou sitwayen ameriken. Donk, y ap di, 1, ou pa sitwayen ameriken, 2, ou se sitwayen ayisyen, 3, tèl dat, tèl dat, ou te rantre pa Miami avèk yon viza e bagay, 4, ou overstay viza a, ou rete odela de sejou otorize w, e 5, pou rezon sa a, nou estime ke nou ka depòte w. Ou wè? E a se moman la, kounye a la, kounye a la, li pral gade opsyon yo. Paske jij la pral di, èske ou dakò ke nou ka depòte w? Ou di wi. Kounye a jij la pral di, èske ou gon aplikasyon ke ou ka fè ki ka anpeche nou depòte w? Mentnan, si nèg yo anile aplikasyon ki an kou la, li ka toujou di ke wi, mwen marye avèk yon US citizen, si se le ka, m pa konnen si se le ka. M kwè se le ka. Men li ka toujou di ke mwen marye avèk yon US citizen, US citizen nan ap aplike pou mwen pou rezidans, e a se moman la, tout sa ka fèt an detansyon, men etan done ke li te rantre avèk yon viza, li elijib pou bond nan imigrasyon tou. Donk a se moman la, avoka l ka fè yon demann de liberasyon sou kosyon nan imigrasyon pou li, e si se le ka, kisa k pral pase? Yo pral tann ke I-130 a apwouve, avoka a pral mande pou yo terminate proceedings, lè sa li retounen devan USCIS. Men, antretan, y ap monitore ka ki nan ka kriminèl la, dosye kriminèl la, paske nan administrasyon sa, dènye fwa m al nan imigrasyon, ofisye a di m kounye a la, menm yon tikè trafik ke w pran, li kapab ba w pwoblèm, paske yonn nan bagay ke moun yo dwe konprann, Theriel, rezidans se yon bagay diskresyonè ke li ye. Sa vle di ke menm si w marye avèk yon US citizen, ofisye a ka di ke nou konprann ke w kalifye pou rezidans lan, men baze sou diskresyon ke m gen, m deside pa ba w li. Ò, lè ou gen yon ka konsa, yon dosye konsa, ki gen vyolans domestik ladan l, ki osi fre, e a non administrasyon k ap eseye twouve moun pou yo trase egzanp, donk ou gen anpil chans pou ke yo di ke baze sou sa a, nou estime ke ou se yon danje pou kominote a e ke nou p ap apwouve rezidans lan. M sezi. Bon, mwen ap pale la, e ti gout dlo m ap bwè tanzantan, mèt la. Eben. Bon, mwen menm, onètman, m ta swete ke. Bon, m panse e sa pou m te tande a, m tande l deja, m pa bezwen tande l. Yeah, c'est sûr, c'est sûr. Ankò yon fwa, nan kòmansman live mwen an, mwen te di konsa ke Carel gen 2 dosye, yon dosye avèk Depatman Jistis e yon dosye avèk imigrasyon. So, Carel ap bezwen 2 avoka. yon avoka k ap trete pati kriminèl la, yon lòt avoka ki pral trete pati imigrasyon an. E mwen toujou, mwen te di sa, yon moun ki nan men ICE, li vle di sa l vle di a. Sa vle di moun nan, li pa gen okenn dosye imigrasyon, swa moun nan pa gen dosye imigrasyon, swa moun nan gen yon dosye an kou, swa moun nan gen rezidans. Lefè ke w gen rezidans pa vle di ICE pa ka kenbe w. Sinon, pa t ap gen moun ki pèdi rezidans ou. ICE pa ka retire rezidans lan nan men w. Kounye a, si yo gen anpil bagay kont ou ki ta vle yo retire rezidans lan nan men w, ICE pa gen pouvwa sa. Se yon NTA, sa yo rele yon Notice to Appear, yo pral file kont ou pou prezante devan yon jij. Se yon jij ki ka retire yon rezidans nan men w. E konsa tou, jan avoka sot eksplike a, si Carel te antre sou yon viza vizitè, li gentan overstay, so sa yo pral relate nan Notice to Appear la, Notice to Appear la an kreyòl se sa nou ka di ki rele manda pou prezante devan yon jij. Pifò moun ki antre nan fwontyè yo gen notice to appear, se rezon sa ki fè w devan tribinal la. So, nan notice to appear la, yo pral di men sa yo gen kont ou, ki fè yo mete w nan pwosès depòtasyon an. Premyeman, ou pa yon sitwayen ameriken. A note ke yon sitwayen ameriken pa ka nan detansyon nan men ICE. Ok? Lalwa pa pèmèt yon Ameriken nan men ICE. E lalwa pa pèmèt tou yon Ameriken devan tribinal imigrasyon. Se sa k fè nan dosye Boulos la, avoka Boulos yo te vini avèk sitiyasyon, oh, Boulos se Ameriken. Se jis yon fason pou yo ka retire Boulos nan men ICE, pandansetan Boulos dèzane ap di nou li pa Ameriken. But anyway, se politisyen vòlè an Ayiti, lè sa bon pou yo, yo rale paspò ameriken yo, lè sa pa bon pou yo, yo rale paspò ameriken yo. So, nan ka sa, e dapre avoka sot pale, li se yon moun ki gon dosye rezidans anndan. Gen dosye rezidans lan avèk kriminèl e record ke w genyen, kounye a avoka yo, ni avoka kriminèl la, ni avoka imigrasyon sipoze travay ansanm, an kolaborasyon pou wè, èske si yo chaje l, krim yo chaje l la p ap afekte l gen rezidans li, èske si krim li fè a, l ap bezwen yon waiver 601 pou li, paske imigrasyon ka padone l, men l ap bezwen yon waiver. Sepandan, an menm tan tou, jan avoka sot pale a, ofisye imigrasyon yo ba yo full diskresyon. M pa konnen si modèl la anba live la. Lè yo di w full diskresyon, sa vle di ofisye imigrasyon yo, yo gen full pouvwa. Menm si w kalifye pou yon rezidans, li di w bon, ou kalifye pou rezidans lan, men nenpòt ti detay oubyen yon tikè oubyen yon sitiyasyon, ensidan majè kèlkonk oubyen minè kèlkonk ki ta pase, yo ka baze sou sa pou yo di w bon, m ap deny dosye w la baze sou sa. So, sitou nan sitiyasyon sa ke nou ye la avèk administrasyon sa, kote ke nou konnen deja lagè ki deklare sou imigran, so, ou menm ki nan peyi a, se fè respè w pou pa tonbe nan jan de sitiyasyon sa yo. Mwen swete ke sa k pase a, se pa le ka, men an menm tan tou, si yo rive arete l, yo kenbe l, se si ke yo gentan tande de pati yo. Sa vle di, pafwa yon ti bagay majè oubyen minè ka rive byen lwen, men sonje ke Etazini, nenpòt ti bagay, depi polis antre nan yon bagay, li pa piti ankò. Se sa m aprann nan Etazini. Depi polis antre nan yon bagay, li pa piti ankò. Yeah, m konprann sa w di a. Wi, men misye, m pa.